Trè mòdòp baz, trè mòdòp. Yo men m pa t fin gad match la, kijan l te fini menn? A 2 a 2 l te fini menn. Ah. Fò te esplike m li non menn, konnen m pa t fin gade. Ah monchè, 2 a 2, 2 a 2, mwen m pa renmen match la, m pa t fin renmen l. Yo te moute Neymar menn? Ah, oh. Yo te moute misye a. Depi lè yo fin vann, depi lè yo fin vann Cristiano a, m rayi ekip la mwen, m rayi Real baz. Poukisa w rayi ekip la menn? Ou pa ka rayi ekip la menn? M pa renmen l ankò menn, m pa renmen l ankò. Se sèl Cristiano m te renmen. Yon ti fanatik Paris m ye patnè. M nan viv, viv, viv Neymar patnè. Ah. Moun nan redi ankò. Alo cheri. Clara. Wi Clara, talè. Wi pa fèmen non. Wi. Clara, ah, poukisa, men poukisa pale anpil sa? Clara, wi. Kèt men. Fanm nan fèmen nan figi m. Shit. Kèt men, sa m pral fè pou fanm sa la? Lè w rele fanm sa kounya, fèmen l fèmen nan figi m. Fò m rive nan baz mwen tande. Ban m rele Lady a. Bliye l wi. Pran nimewo l m pa janm rele l. Alo bebe. Ou anfòm? M anfòm wi, e ou menm? Men m pa vrèman wè kiyès non. Oh, ou pa wè kiyès? Bòs la cheri, nèg ou te kwaze avèk de bodyguard li yo. Ah ok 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 ok, kòman w ye menm? Pa tande w menm non bebe. Yo dat sa min lave machin nan non. Hein? Wi cheri, m anvi wè w, ou manke m anpil wi bebe. Cheri ou konnen m renmen w anpil bebe. Ni mwen menm tou baby, men m pa ta swete renmen mwen ansanm avè w vin yon regrè. Ah cheri, ou konnen m renmen w cheri. Manti, w ap trayi m. Ah cheri, wè si ta gen pou trayi, m pwomèt ou se ou menm k ap trayi m paske m posib. Manti cheri, m p ap janm trayi w nan vi m. Epi baby m gon kesyon pou ou, poukisa ou renmen m? Waw, cheri, ou poze m yon kesyon la ki vrèman difisil pou mwen. Paske vrèman bebe, depi lontan m ap imajine m pou lè ou poze m kesyon sa pou m twouve sa m ap di w. Men m pa ka jwenn li non cheri. Paske m gen plizyè rezon ki fè m renmen w. E tout rezon sa yo cheri vin ban m yon sèl rezon. Sa p ap deranje w si m ta ekri w pita bebe? Ekri m pita? M pa kwè sa gen enpòtans non. Ah ou konnen avan m dòmi m ta renmen tèks ou bebe. Bon ok. M ap eseye kanmenm. Bon manman, 2000 dola sou sofa e 500 dola m te pran jere yon bagay wi. Monchè e manmi m k ap fè m pale konsa wi. Ah ok baby, n ap ka wè. Dakò a. Mwa. Ou solid. Oh baby je t'aime. Oh! Sa pa fanm kalo renmen anpil la? Talè m poko kwè. Se atò m ta di l sa la l pa kwè m. Telefòn mwen monchè m fè. Di l sa la l pa kwè m. Sa gen la? Woy, ki bagay sa k la menm? Ki bagay sa? Oh cheri, sa gen la? Yon nèg ap pase w ret la w ap gad nèg la? Kiyès sa? Kote l? Ou mande m kote l ankò? Yon nèg ap pase w ret la w ap jwe nan je nèg la, w ap mande m kote l pandan se tan n ansanm? Cheri, poukisa ou fache konsa? Poukisa m fache a? Paske nou ansanm, w ap ret la w ap gad yon patnè. Poukisa? Ok cheri, se yon zanmi yon ex mwen. Yon zanmi yon ex ou ke w ret la w ap gade konsa? Cheri, ok, kite sa, ann pale, ann pale pito. Ann pale, kisa w pral di m? Ann ale, ok? Ok. Kisa w pral di m? Ann ale, mwen p ap chita, Non, ann chita pou m ka esplike w. Kisa w pral esplike m nan? M ap ba w verite, m ap jis mete w alèz, cheri. se jis jan m yon ex mwen ki rele Carlo. Ok, mwen jis wè l epi tou, m jis panse avèk ex mwen an, men e pa anyen. Bon, poukisa ou just wè l ou panse ak ex ou a? Ou toujou renmen ex ou a? Non cheri, pa fè sa, m pa renmen l. Ou konnen se ou m renmen, pa vre? Cheri, m kòmanse an dout, ok. Kòman sa? M pa nan anyen ansanm avèk jenòm nan ankò. Sa fè depi trè lontan ke n kite, ke n separe. Kòm tou l kòmanse ta, n ale, ok. Dakò cheri. Oh, pa wè seyans monchè. Premye match la te fini, man. Ah, 2 a 2, man. 2 a 2, man. Kiyès te bay premye gòl la, man? Ah, mwen menm m pa konnen. Ou pa konnen, man. M pa konnen, mwen menm. Oh, oh, sa misye gen la? Sa k gen la, mesye? Ou pa konn vin la konsa non, baz. Konnen, man. Ah, monchè, gad misye, man. Ti figi misye ale, man. Ah, monchè. Pwoblèm, man. Pwoblèm. Ou twò tris, man. Mete w alèz avè nou, man. Kot sa w pa ka fè la, man? Premye fwa misye vin nan baz konsa. Ah, monchè, si w pa ka rete pou ba nou, mete nou alèz, man, nan sa w gen, man. Al lakay ou, man. Esplike nou pwoblèm ou, man. Wi, man. Ah, monchè, oh. Mete n alèz, baz. Mesye, si n te konnen, mesye, nou pa t ap janm pale konsa, non, mesye. Ah, monchè, mete w alèz, man. Ban n pwoblèm nan, baz. Ba nou l. Ba nou l, man. Shit, man. Mesye, si n te konnen sa k sot rive m la, mesye, nou pa t ap janm kòmsi pale konsa non, mesye. Ah, monchè, ban n pwoblèm nan, ba nou l. E ba nou pou ba nou l, baz. Wi, men. Konnen pa gen pwoblèm nou pa ka rezoud. Wi, men. Ah, monchè, pa fè. Pale byen, men. Pale byen, baz. Ah, ou konn misye, monchè, ou konn misye jalou, monchè. Kisa l ye, kisa, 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 mesye? Oubliye misye, men. Oubliye jan misye jalou, men. Ah, monchè, genlè manman l yo bay a vwazen an lè a. Sa w toujou ap panse, men, a bagay serye. Ou konnen m konnen byen. Figi nèg yo, men. Sa w toujou ap pale bagay serye a nèg yo, men. Nèg sa yo toujou ap panse. Ah, talè, ann bay misye vag, ann pale de match non, men. Nèg sa l konnen nan foutbòl, men. Nèg sa yo toujou ap bay foutbòl. Konbyen katon ou te bay nan match la? Ou 20 katon yo, monchè. 20 katon, men. Oh, oh. Ah, mwen m pa konnen, mwen konnen, m konnen nèg sa yo. Oh, gad gran bòs. Ah, gade misye. Nou pa janm wè misye nan baz, men. Depi la fin pase a baz. Nou pa janm wè nan baz. Misye, wè jan ti figi la. Depi maten misye konsa, men, ah, monchè. E maten men, yo genlè kenbe manman misye a vwazen an. Yo, a ti moun bay bay sa yo menm. Ah monchè, misye konsa l ye menm mwen. Sa k pase, sa k gen non men, yo. Talè mesye, èske w toujou ak la menm? Wi men, toujou ak fanm nan, poukisa la, poukisa kesyon sa menm? Non, yon kesyon m poze w baz, èske w toujou ak... Just m te gen yon ti pwoblèm ak fanm nan men poukisa poze kesyon sa menm? Ah, yon ti pwoblèm ou te gen avè l? Wi, just yon ti pwoblèm. Men apre sa nou toujou ansanm. Wè, wè. Di m sa k gen, ok, se gade. Telefòn. Humm. Zen pete. Sa w ap panse nou menm? Mesye fèmen bouch nou la non mesye, kòman se nève m la mesye. Talè w pral konnen nou. Ok, ok. Jezi voye m prale. Mesye fèmen bouch nou la non mesye, rete la. Gad sa menm. Sa ou toujou ap panse menm. Gen toujou ka pase byen tou baz. Yo kiyès sa? Premye fwa m wè nèg la. Ki jan l rele? Premye fwa m wè nèg la. Ki bò l rete? Premye fwa m wè nèg la. Yo kout premye fwa m wè nèg la menm. Yo, ban m telefòn mwen ou pa kraze l tande menn. Ayi mesye m ale. Granm maten sa w gentan ale menn a monchè oh. Ey yo! E chache enfòmasyon sou patnè a mwen tande menn. Jezi! Yo fè vit pran enfòmasyon pou misye tande menn anvan patnè a fin avè l menn. Se pa sa bagay sa ye menn. Ah! E pa vre! Se pa vre sa! Ah! Yo si komisè tout bon vre? Ah! Ah ki pran podyab? Kiyès ki pran nan? Nèg la t ap travay pou gouvènman. Kiyès ki arete l? Gouvènman. Sa se yon chodye monchè. Ah wi! M pa bay sa valè. E pa menm, ah m pa bay valè. Si se t opozisyon ki te arete l, m ta di wi, gon bèl arestasyon. Men se menm gouvènman ki arete l, se pou gouvènman t ap touye pwopozisyon, sa m pa ka di anyen ladan l. M pa pou ki yo bay sa monchè. Bon. Ooh. Ba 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 sa ban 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 tèt chaje. Oh. Sa vle di la. Sa se wòch k ap bouyi dife a? Oubyen yon pye bèf? Nadia! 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 Lè m pa. Depi dat sa, èske se pye bèf k ap kwit oubyen wòch k ap bouyi sou dife a? Tann dat m pa fè w manje, m rete la m sèch, manje sa poko janm ka bay toujou? Pase chabon ou t ap bay pwoblèm. Chabon t ap bay pwoblèm. Wi. N ap pran plis tan pou fè manje, e talè m a tande n bezwen nonm. Woy pa, pandan ou di sa, m te bezwen di yon pawòl wi. M te bezwen di yon pawòl? W ap di yon pawòl? Wi. Pa gen pwoblèm. Yon sèl papa, yon sèl pitit. Fin ban m manje aprè sa m ap tann ou. Enben oke pa. Pa gen pwoblèm pitit. Al fè manje aprè. Dakò. Oh, kounya la, li bezwen di m yon pawòl. Sa l ka di m? M ap tande li. M pa pral eseye defèt anyen ditou. M ap pati dòmi. Pa! Pa! E pa w ap dòmi? Monchè, monchè, m dekouraje. Ou refize. Manje a gentan pare. Ou vle byen kounye a? Manje a pare. Mwen lè manje a pare. Sa n ap pale? Men pa gen pwoblèm pitit mwen. Pandan n ap manje nou ka pale. Pa gen pwoblèm non, nou ka pale. Ou gentan manje deja? M manje wi. Ah ok. Pa gen pwoblèm. Pa m mèt kòmanse pale? M te jwenn yon jenòm m t ap koze avè l. Men l pa di m non. M te jwenn yon jenòm k ap koze avè m, men m gentan reponn li wi. Pitit mwen, ou pa konn kòman jèn gason bò isi ye. On moun ap pale avè w, vin di m sa, pou m al konsilte pou m wè kiyès li ye, avan w reponn li. Ou konnen se sèl m genyen, m pa ta vle w tonbe nan soubou m. Paske jèn gason alèkile pitit mwen, yo pa pantalon bèl twal. Se sou briganday yo ye. E mwen m pa ka fè di sa pitit mwen. Lè w nèg antre kay fè siwo, se byen jwenn byen kontre. M pa ka di sa pou nenpòt bagay. Enben pa m te gentan pale avè l wi. Ou te gentan pale avè l? Wi. Li konnen pitit mwen w ye? Wi, m te di tout bagay. M pa gen pwoblèm, di ka mennen l pou mwen. M pa gen pwoblèm non, mennen l pou mwen. M mennen l pou ou? Mennen l pou mwen. Bon, ou pa mande m kijan l rele. M pa bezwen konn, lè m nan pale avèk li. Depi w di m gon nèg, mennen l pou mwen, mwen menm, m a di tout sa m gen pou m di. Dakò? Tout sa m pou m di, m a di l. Enben oke pa. Kilè pou m mennen l ba ou? Si w vle kounya mennen l. Demen si Dye vle, apre demen, on mwa, 1 an, mennen l, m ap tann li. Enben, m pral chèche l jodi a. Jodi a la? Wi. An te gen tout planifye, tout bagay te tou fèt. Non, e pa sa non, si w di m mennen l. Enben, degaje w. Lè m rive m ap ekri l pou m jis di sa. Enben, pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. Dakò, pa. Ok. Mèsi wi. Sa gou wi. E mwen k fè l epi. Oh! Ti gason sa ankò? Kè, m pap ka fè lòt wout. M ap oblije ale. Salut. Kòman w kontan konsa? M pa konnen non. Monchè, poukisa chak lè m rele w ou pa janm reponn telefòn nan, etcetera poukisa? M pa konnen non. E ou menm tou, lè m t ap mande w modpas telefòn ou, ou pa t janm vle ban mwen l. Talè, talè. Sa di jis pou sa Clara ou vle mete di pou mwen tande? Wi. Epi lè m t ap pale w pou pil zanmi w yo tou, ou pa t vle tande m. M pa ka ret la pale twòp. Epi tou m prese. Menm si sa, Clara fò ti tann silvouplè. Ou konnen m toujou. Ou pa renmen m? Eskize. Ou pa renmen m ankò? M prese. Non, m pa renmen w ankò paske m gen mennaj. Clara, poukisa? Paske m gen mennaj. Clara, jan nou te konn fè bèl ti souvni ansanm, jan nou te konn met kè. Carlo, sa pa nan ide m ankò. M gen mennaj, dakò? Lè m te mande w modpas telefòn ou, poukisa w pa t ban mwen l? Clara, si w vle l, menm kounya m ka ba w modpas la. Ah, ti gason, pa bezwen fè sanblan. Cheri. Men m ap tann ou kote w te di a, wi. Enben ok, m ap vin talè. Enben ok, dakò. Ah, li fèk sot rele m la wi. Ah, li gentan vini? Wi. Enben, degaje w a 2 minit, m ap tann ou. Enben ok, pa, m ap vini. Non, dakò. Pa mize non sèlman. Non, pa. Ok. Bonswa, pè a. Jean, salut. Kijan w ye menm? Ah, kijan w ye kenbe? Ah. Pase chita. Sa k rive menm pè a? Papa, men moun nan m pote pou ou. Se li menm sa? Wi. Men, Jean, jan chita la, li pa bon. Hein? Wi, pa, sa pa yon pwoblèm. Sa pa pwoblèm non menm. Kisa pa pwoblèm nan? Hein? Sa pa pwoblèm kisa? Ou pa bezwen fè kòlè, ou pa bezwen fè kòlè, pa. Kounya se ou granmoun nan men ki granmoun nan? Ah, pa. Jenn nonm, chita la mwen tanpri. Pa, pa pase. Men, mete w la. Oh. M poko ba ou. Bon. M ba ou, ou ka kite bò kote. Ok, ok, pè a. Dakò. Non pa m se Smith. Smith. Wi, Smith. Ok, Smith. Alò, se pitit fi w. Alò, m te jwenn li nan zòn nan ke m te vrèman apresye l. M wè l bon pou m te vin prezante pou li jodi a. Paske m vle fè yon bagay serye ansanm avè l. Se vre, se vre. Men kiyès ki fanmi w? Kote w sòti? Ki jenerasyon w? Ki ras papa w? Ki ras manman w? Alò, m soti nan lafanmi Joseph. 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 Sa vle di, kisa w fè menm? Bon, m chofè. Epi m fè plonbri tou. Chofè. Trè byento m pral gradye. Ok, ok, ou pral gradye. E piti w ankò, lòt bagay m te ka di w. Èske ou konn ki kote w antre la egzakteman? Ou konn kote w antre la? Men li konnen wi, papa. Oh! Li konnen kay papa. Nadia, m fè fò ale. Wè, si w pa vle m pale avè l, oubyen ban m leve. Ban m leve. Si pou leve, di m leve. Ok, kontinye. Di m leve. Ou mèt kontinye. Èske w konn kote w antre a? Wi, pè a. Se mwen yo rele Pè Siwo. Konson fè, responsab malè a. Konn sa m di w? Pè Siwo, konson fè, responsab malè. Jan w vini an, se konsa m resevwa mwen. Ou tande sa m di w la? Sèl li m gen. Lè manman m mouri, li te gen 1 an. Ou wè kote l ye la? Se mwen m mete l kanpe la. Si w vin byen, pa gen pwoblèm. Kòm yo di ou pa dwe fè chwa, men si mwen m ta fè chwa, se pa ou m ta chwazi non. Men se ou chwazi mwen, bon mwen pa gen pwoblèm. Men, se sa m ap di w, kontwole, bòn mache. Non, nou pa gen pwoblèm non, pè a. Men pa gen pwoblèm. Non. Enben, m ap tann paran yo pou mennen yo vin isi a la, paske menm kò ou al mennen ban mwen, ou poko gen chita isi a non. Paran pa isit non, pa. Nadia, m ap fè w leve. Enben ok, eskize. Oubyen èske m mèt bay vag? Non, mèt kontinye wi. Sa k gen deyò pa konnen l. Se mwen k konn sa k gen deyò, dakò? Enben m konn sa wi pa. Nèg la gentan gen plis fanm nan deyò ki gwòs pou li deja, ki gen pitit avè l, epi li poko vin fè ti jenn nan Pòtoprens. Pa ou pa bezwen rive jiske la, jis kontinye konvèsasyon an. Pè a, si jounen jodi a m ka prezante devan w avèk pitit fi w, sè Nadia, se paske se pi gwo prèv m te ka ba li, paske m renmen l anpil. Ou pa menm bezwen doute de mwen. M pa bezwen doute de w? Non. Men toutmenm, fò gen yon paran ki prezante isi a, wi. W ap vin yon paran isi a pou m ka resevwa w, dakò? Non, nou pa gen pwoblèm. Kay la se kay ou, epi vin avèk yon paran w, epi ou pa gen pwoblèm. Dakò? Men sèlman isi a, depi 6 è, jèn gason pa vin isi a. Tout lajounen ou ka vin la. Leswa pa pou ou. E Nadia pa p sòti. Dakò? Sèlman lè l pral nan kou, li ka sòti al nan kou, epi antre nan kay. Ou p ap ka jwenn li ditou non. Se la pou al la. Ou dakò? Dakò. Enben gason, pa konn sa bon ti gason. Bon, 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 bon. Depi maten endividi a, apa misye pa janm vini menm? Men l prèske lannwit nèt, marye l al marye, pa di. Nèg la gen foli ofisyèl. Se pa ta mwen m ap bwè. Ki sa l gen? Frè m! Oh! Sa di nèg la kòdoneyans wi. E talè, sa k fè l fre konsa? Kote w prete sa? Kilè w ap ban m fon mete? Sosye, sa k pase? Sa k pase? Sa k pase? Depi m resi pran nan pèlen, sosye. Sa k pase? Lepè yo, lè konsa paran yo, lepè yo, wi papa, sa k tonbe? M chita sou chèz sa, m tranble. E vre? Misye pwochen l ap pale menm. Kyèt, bagay la pa fasil menm non. Misye pa mande w pou fin a paran w? Pa mande menm. E la m cho a. Sa m pral di? Bon, chak jou manman m sòti. Gen kaka. Papa m pa renmen isit menm. Yo, sa n ap fè, men? Sa n ap fè? Ah, monchè, men, m ap moute yon moun, men. Bon, sa k pase? Tout bagay ofisyèl? Hein? Sa fè 2 mwa yon lendi l gentan al prezante. E bon pou ou. Nèg la sou bagay serye. Bagay serye. Premye sa m di pè a e sa. M di konsa, dèske m vin prezante devan l avèk pitit li. E paske yon bagay serye m bezwen fè. Pou mwen fanm nan men. Men talè, sou m poko janm poze w kesyon sa. Èske w sou serye? Ah. Yo, ban m di w, ledi sa. Mwen m poko konn ledi a non, mesye. Ki jan l ye? Yo, sa se fò misye mennen. Yo, de misye. Ta renmen wè ledi sa mwen. W ap wè l menm wi menn. Bèl timoun misye se bèl timoun. Misye konnen. Ou poko wè l. Ou menm ou pa t isi monchè. Bèl timoun. Enben. Men mwen m poko konn si misye bon vre. Sa m poko kwè. Ou kwè? A men monchè, ou pa m pa rele Smith ankò monchè. Mwen menm wi. Ah, le grand Smith. Le flannè wi. Smith sa. Oh! Apa Vichil pa t pase? Se ta jounen. Epi l pa vin fè egzamen an? Sa pase li pa nan lekòl ankò. Paske m bezwen prepare e pwogram nan pral maestro m ka voye l ale fò m byen konnen èske l ap vin konpoze oubyen si l pa vin konpoze. Men bon m eseye rele lakay li mwen. Nimewo l la konn gen fè bagay. Vichil, Vichil, Vichil. Paran Vichil, ok, la gade Vichil. Ok, se. Wi, alo, bonjou madam. Bonjou. Silvouplè, se paran Vichil? Wi, se paran li. Ok, se direktè CBF. E nou te sèlman konnen Vichil li te ajoune. Nou wè l pa vin konpoze, nou te konnen èske li toujou nan lekòl la oubyen l kite lekòl la. Oh, sa w di la dirèk? Oh, oh, e pitit mwen se mwayèn 8 li fè wi. Mwayèn 8? Bon, men Menm ajoune m mete l ajoune paske m wè laj ap monte, men l pa ta dwe menm ajoune menm, se klas la ta dwe refè pa rapò a mwayèn li e pa rapò laj fè m voye l al mete l ajoune pou l kapab vin rekonpoze pou l t al fè klas la. Se pandan m ap drese rapò la epi m gade m wè non li ajoune l pa vin konpoze. Kisa? Li vin a yon kanè mwayèn 8 wi, kote l jwenn kanè sa dirèk? E pa ou k ba li l? Mwayèn 8? E bon bon mwayèn li an. Ban m di w, e premye kontwòl li fè 3, 25. Dezyèm kontwòl li fè 4, 25. Sa w di? Twazyèm kontwòl li fè 4, 5. Sa w di la dirèk? E katriyèm kontwòl la li fè 4, 25. Mezanmi! Akoz bagay m pa gen tan pa pou m al nan lekòl la se yon pwoblèm wi. Li vini ak kanè mwayèn 8 wi. Kote l jwenn mwayèn sa? Ebyen l poto. Ebyen li pote yon fo kanè ban mwen. Bon sa fè yo di nou sa de trè souvan. Anpil anpil fwa m voye rele w pa vini. M te voye yon biyè ba w pou te vin kote m, m wè w pa vini. M di bon m pa konn pa day ankò. Ebyen li pa ban mwen l non. Li pa ban mwen, li di m lekòl la ap byen mache paske pou mwen menm mwen konnen lekòl la vrèman se yon lekòl ki toujou ap byen mache mwen menm paske sa m kwè se sa k fè m te mete l ladan l. Pandansetan mwen menm mwen fè sa, pandansetan mwen tou kite l paske m konnen tout bagay ok. Mezanmi! Ok madam, ebyen sa w ap fè èske l ap vin fè egzamen oubyen sa w ap deside? Enben, enben fò m ta jwenn li pou l pou l ban m kote li jwenn kanè sa. Kounye a la menm, annapre, m ap rele w dirèk, n ap konnen si n ap vini fè pou l fin konpoze. Anben ok. Anben pa gen pwoblèm, bat pou ane, pou pa kite semèn nan fini, paske vandredi o pli ta m dwe pote rapò yo ale, dakò? Enben ok, ok dirèk. Men dirèk mèsi anpil wi dirèk, m remèsye w wi. Ok, mèsi, pa gen pwoblèm. Bondye beni w. Ok, bòn joune. Mèsi. A la pwochèn. Hey! Cheri tande, vijil pa pase. Kòman vijil pa pase a? Bon nèg la fè mwayèn 8, li pa pase. He, m pa konn. E sa direktè a fenk ap di m la wi pitit. He! Monchè, ba yo jan de pitit sa monchè, e pa vre. Enben, enben m di dirèk la, m ap fin jwenn avè li, aprè m a vin pale sa avè l, enben nou pral konn sa n pral di avè l. Wi, non, fò al kot direktè a ansanm avèk Vijil, kounya la pou n konn kòman sa ye. Wi, pou l di nou kote l jwenn kanè sa. Wi. He! Ah monchè Vigil men ou anraje men. Kijan m anraje a men? Ah monchè ou anraje, ou vrèman anraje. Banm di w talè, talè mesye. Sandy m pa ka soti avè l. Bèl m pa ka soti avè l. E sèl a manzè pou m soti jodi a mesye. Non monchè, e pa ka lè n ap soti a medam yo menm. Pou soti a Eliz, li konn nou pa bon. M gentan aranje tout bagay sa yo monchè. M pral rele l, m pral rele l moutre w yon bagay sosye. M pral rele l byen rapid la m moutre w yon bagay. Non, avan, sa w pral fè menm? Kisa w pral di l? Lè l wè nou de a, li konnen nou se gad di kò. Di konsa m ba nou konje mesye. E mwen k Vigil la wi mesye. L ap pran, l ap pran menm. Kijan l pap pran menm? Anben, kòman sa ap. Sa pa pran baz. Wi alo cheri. Ah ou genlè banm poto menn. Dat m di w m devan lakay la m ap tann ou menn. An ou nan wout? Ebyen ok m ap tann ou. Mesye Beletin. Bonswa. Bon m di w nou pap ka rete twòp nan wout fò n ta tou ale. Oh! Poukisa ou pa antre? Ann antre pito. Nèg yo gentan, fòk nèg yo ale. Fòk li gentan twò ta, ou pa wè lè ap mache. Lè n tounen, m panse ou te ka tou antre a gad di bò yo. Non, m pap ka rantre a nèg yo, wè jodi an e 25 desanm li ye, m bay nèg yo konje pou y al rilaks ansanm avè m. Men kanmenm, m di w lè m tounen cheri, ou ka konprann wi bebe. Ann ale, silvouplè. Bon ok. Lala, dat m ap tann kado ansanm avèk Jayson, m poko janm wè l non. Mwen m pa ka kanpe anpil non. Lè a ap wè. Li vrèman ta wi. Ok, men yo, men yo, men y ap vini, men y ap vini. Bonsoir les fleurs. Oh. Ah monchè. Ki bagay? Kòman sa gen la? Yo, talè, talè, talè. E Lady sa w t ap di m nan? E li cheri, madan marye m nan wi. Oh, oh, ah monchè. E, e, Vigil, m ap prezante w mennaj mwen, Clara. Enchante. Prezante w Nadia. Nadia. Pa dwe rele Nadia non men Nadou. Ah oh e pa misye ap bay madanm mwen sou non. Ah monchè. Men kòm li gentan ta, m panse nou ta sipoze ale. Oh n ap tou pull up monchè yon fwa li ye. Pa gen pwoblèm menm si. Então vai! La menm ou pa konn kote l ale. N ap pale, pa di n ap di sa, kot ti bagay nou ye? Bagay sa yo ale deja, e pa konn kote yo fè. E pa ou k ap damou la. Mesye mwen malè mwen. Kisa sa ap rele bagay la menm? Men di w yo. Nan di a, wè misye pa gen respè pou medam yo. Paran pa m nan pa la, papa la pull up toujou. Pull up avè. Woy, mesye fen pwen. Men gyèt! M fè si pwen Vichil chen. Vichil, Vichil. Sosye a chen. Ah, oh, ah, monchè, m bliye. Brase, brase, brase. A fè de kòvès. Ki bon. Brase chen an! Gad, gad chen. Tenten, mesye. Bon, bon. Retire kò l nan sa w ye a, tande. Chen e dwat pou l te sanble pou brase dèyè. Bon, m pa kwè Bon, si w se la n fò w brase l ak pye w. Oubyen ak zag ou. Cheri doudou. Oh, cheri. Ah, ou pa vin fè m chen la, non. Ah, cheri, ban m ti dòmi nan zye. Ah, cheri, pran ti pasyans toujou. M pa ka tann non. Mesye, al jwe domino a non, mesye. Al met moun nan kouche non Smith. Voye chen an non menn, pou sa k gen chen? Pou sa gen chen? Mwen menm pou kisa m pap ka fè w favè sa baz. Ah monchè fè sa pou kouzen w monchè. Ah m pap kapab menn al met madanm ou kouche baz. Ale pou nèg la non Vichil menn. Ou ka fè sa pou nèg la menn. Kouri vit menn. Ah mwen m fè sa pou kouzen w monchè. Non mesye. Pou sa lòt medam yo ta prale ou pa prale. Bon m konnen m pa tap ka mache. Ah. Depi sou jan m te wè l ap fè rava anba. Tenten an menm pou l al met madanm li kouche e mwen pral mete l kouche. Ou ka bon pòt sa. Oh mesye dat misye al anndan an misye pap vini ankò. Vigil sou wi menn. Nou ka dòmi bò l anndan wi. Ah nap oblije tann misye fò misye pran dezyèm chen lan. Al dèyè Vigil dèyè frè, al dèyè Vigil. Ou gen pa t wè tout kanpe m te fè la. Al dèyè Vigil frè. Al dèyè Vigil frè. Oh oh. Mezanmi. Misye pèch. An men jwa nou de non de tan sa. Ah ah. E bon kite nou deyò a menn nap jwe menn nou pa janm fini menn. Vigil menn. Ah monchè, bon kite nou deyò ap jwe pou kò nou menn. Ou genlè sou tou menn. Yo, dòmi an pran m retire rad sou mwen menn pou m al dòmi menn, m pa dòmi non. Gade pwoblèm mesye, rad misye atè menn. Ou bon sou a wi menn. Ah menn, yo al pran ti dlo vide sou tèt mwen non. Ah monchè.